resevwa yo. Paske nèg la pa ka ba w mwen, si m ap depanse, m ap travay di cheri. Sa vle di kite l. Egzakteman, pou mwen pou m depanse pou ou. Sa vle di pou m mete l deyò nan kay la? Bon, chwa p nan men w, w ap kite l, sa m konnen. Chwa p nan men w, baby. M pa konnen, paske mwen m pral depanse, m ap travay di cheri. Travay di, m pa ka dòmi. Ou konprann sa m di w? E m kounya la m pral oblije gen de bagay m pral oblije fè anplis. Kòmsi m reponn a bezwen w, kay sa fòk m ta retire w ladan l tou sa. Oh! Kay sa pa peye w peye l? M sezi wi. Oh. Non. Tankou al mete l dayè ou di w ap ede m, si w ap ede m w ap mete m nan yon lòt kay. Pa oblije pou m mete l deyò nan kay li peye a. Cheri, ban m di w yon bagay. Kay la, misye ap mete l deyò, dayè m wè w byen renmen kay sa. M pa wè mwen menm kòman m pral fè w fè tout efò, pral nan bote, nan twòp bagay. Se jis met nèg la deyò mwen m ap redouble, m ap double kay la. Si w vle m ka achte kay la pou ou menm, se fè pou y a mèt kay la epi m achte l. Se yon bagay ki trè senp li ye. Antouka chouchou m p ap rete paske wè. Non, antouka, wè non. Chofè m nan gentan ap rele m la. Non, wè sa, m p ap ka mete l deyò. Sa fè sa. M p ap gen kouraj sa pou m mete l deyò. A men cheri ou poko sou sa. So chofè m nan ap rele m la, so m pral pase labank, m pral regle yon bagay la, lè w sou sa w a rele m w a fè m konnen. Afè bagay pa kite nèg la nan bagay negatif. Ou poko vle moun di w reponn a bezwen. M ale tande chouchou. Genlè dyaspora sa vin pou l kwoke nan gòj mwen wi. M pa ka met Farinay deyò mezanmi nèg la m pase tout mizè sa ansanm avè l kounya omwen si w ap ede m w ap mete m nan lòt kay. Ou oblije mete l deyò non m pap ka met Farinay deyò. Mezanmi wo men nan kisa piyen m lage m. Sa yo la piyen m k ap fè m fè tout bagay sa yo la wi. La pa janm gen moun non. Pa gen moun? Wi. Oh Farinay, kòman w ye? Men nou la n ap debat. Ou te bezwen madanm nan? Wi. Li pa la non. Ah li vin non. M a tou fè ti pale avè l. Ban m chita la. Ou konnen, m pa ka ale vit. Ooh, Milova kòman w ye? M anfòm wi e ou menm, kòman madanm ou ye menm? Bon, madanm nan la wi. N ap debat, n ap gad sa n ka fè. Mezanmi oo, sa s on pwoblèm wi, men sa w fè menm? Ana t ap pale avè m dènyèman, li di ke gen yon pakèt pwoblèm, sa w fè, èske ou pa al wè doktè ankò, ou pa al nan terapi? Sa pa ka ret konsa. Men e pa mwen menm ki koz. Ou konnen, maladi pa tonbe sou bwa, e sou kretyen vivan l tonbe. Se pye goch la ki toujou ap maltrete m. Mezanmi, m pa gen lajan ankò Milova. Tout kòb nou te genyen nèt pase nan zafè achte medikaman, fè terapi, al kay doktè. Milova, m kòmanse santi m mal alèz. Pafwa m konn menm mande Bondye, poukisa l pa pran m de pye devan? Non, pa di sa, pa di sa. Gen k pi mal pase w. Ou menm, ou pèdi travay ou, epi malgre ou andikape, men kanmenm, ou gon kay, ou gon vi nòmal. Gen moun k ap dòmi nan lari ki pa menm ka mache, menm se sou vye beki a yo rete chak swa yo dòmi. Ou menm, menm Bondye fè w gras. Se priye pou priye. Men omwen, yo gon fanmi k ap voye je gade yo. Tout fanmi an imilye m. Ana kòmanse ap ban m move jan. E pa konsa l te ye oparavan. M pa t vle tankou moun deyò konn afè nou. Men Ana tèlman ap viv avè m mal kounya. Wi. Fò m pale ansanm avèk Ana, malgre ou konsa, l pa ka e pa kounya nan moman difisil yo pou l lage w. Paske lè sa te bon, ou te toujou kanpe ansanm avè w, li te toujou la. E pa konsa pa bon pou Ana ap ba w pwoblèm sa yo. Pou wè sakrifis nou fè antre nou. Ana bliye si te kanpe devan pè a li te fè pwomès ke l ap avè m nan bon tan kou move tan. Ana bliye m, li trayi konfyans mwen. M konprann li tou wi, m konprann li, on bò m konprann li. Peyi a di Farinay, imajine w pou wè ou katran wi ou gen ou gen sou chèz woulant sa. Imajine w se li k ap tout bagay, se li k ap fè tout bagay. Epi m ankò ou konnen se li menm ki pou ede l, epi m nan gwo lekòl, lekòl chè. Milova, Men sa w vle fè. Silvouplè, rann mwen sèvis. Pale a madanm mwen pou mwen non. Paske, wi, lè nou te genyen m t asepte l te fè grandizè. Li te mete pye m nan MK Agency. Men, nan lekòl ti mèt, nan lekòl mèt Masèl la anba a. La lekòl la m ye, yo aprann timoun yo byen. Gade frè Jan, e la pitit li a ye. Mesye Manno, E la pitit li a ye? Men ou pa ka ap konpare w ansanm avèk moun sa yo. E gran zouzoun nou te ye. Men te. Ou byen di te. Moun sa yo pitit yo fè premye de filo nan lekòl sa kounya la piyen ki piyen ki pral nan hey kap kite gwenn kap jwenn ti pou lal nan mèt Marcel e pa sa w di. Kot mèt Marcel la ba? Ti lekòl avèk tant sa avèk playout prela m pa kwè m pa menm bezwen al di madanm ou sa madanm ou pap pran sa nan menm oh. Bon. Ou konn ou konn ok ou konn sa madanm ou bezwen se pou piyen m gen yon bon edikasyon. Pou l fini, pou l fini nan inivèsite l, pou l jwenn yon bon travay. Imajine w pou w wè, lè w voye pou y al mete nan, nan, nan. Kot Mèt Masèl la? Mèt, Mèt Masèl. Ou panse PM pral dakò? PM p ap dakò, Ana p ap dakò. M ka pale sou sa ansanm avè l pou ou, sa depan de sa l di m. Men ou menm fò w pale a madanm ou tou. Mete madanm ou chita pale avè l. Fè yon efò tou Farinay, rele fanmi w yo lòt bò. Chache pou n, pou w ka ba madanm ou fè yon komès. Pye a fè m mal, m santi m pa ka. M pa ka rete la ankò. Ebyen lè Ana vini di l m gen pou m tounen kote l pou m ka pale sou sa ansanm avè l tande. Tout pwoblèm nan e pye goch la wi. Ebyen wè m sa m di w m ap pale sa ansanm avèk Ana, fè fanmi yo voye yon ti kòb pou ou pou al nan yon terapi tou sa w ap wè pye a gen dwa bon ou pa janm konnen paske se sèl li k ap ba w pwoblèm lòt la bon. Ebyen m a di w te pase la. Ebyen ok. M ale wi. Dakò. Dakò fè atansyon ban m yon vè. Ben ok. Dakò, m a di w te pase. Dakò, fè atansyon. Wi. Pale avè m nan men mwen. Non, e ou te di w gon bagay pou di m. Kisa li la? Ban m di w. Sè la pa vle, pa vle m pou ou. Li pa vle wè m, m pa konn si m manje byen manman, si m manje byen papa. Lè n t ap renmen sè l la te konnen? Men sa konte tou. Men ki bagay ou vin di la? Non, e pa sa, pa kou w di sa. Sa konte, sa konte ladan l tou. Ou wè lè w renmen ansanm avèk yon moun, fanmi moun nan pa vle wè w, e gwo koze wi. Bagay yo de jou an jou y ap dejenere. E pa konsa pou annik rete pou di m. Ebyen, ou konn kiyès sè m nan ye deja? Wi, m konnen l pès anpil, m konnen l pès anpil. Pa lapèn pou w ap fè bagay sa. Ou pa bezwen panike w pou sa. Ou deja konnen sè m nan se yon moun ki pès li ye. Men lè sa se yon moun ki gen lè l tou. Li gen lè l, li pa janm gen lè, lè bon an li pa janm. Li pa janm konsa avè w. Ok, wi. Men se yon estrès li ye. Non, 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 non. Epi twòp bagay. Anfèt, si mwen si n kanpe la, l ap ankò mye pou nou. Kòman pou n kanpe la, Gaëlle? N ap bay vag. Gaëlle, pa betiz la bay seri non. Fale bagay nou konstwi cheri. Nou t ap konstwi kay? E tou nòmal ou di m sa menm. Pim, si w pa vle wè m, epi w p ap travay, gen de bagay. E pou sa w kite m nan paske m p ap travay? M pa di sa. Kèt tout fanm gen menm mantalite a wi. Konsa l ye tou wi li menm avèk bòfrè m nan anlè a. Paske m p ap travay, paske m p ap fè yon goud, e sa fè w pa vle wè m? Bon kouman n fè ye konsa nou menm fanm? M di w sa deja Pim, m wè lè de moun renmen, fanmi gason pa vle wè fi a se gwo koze. M pa vin pou m fè tout pawòl nan tout sa. Yon sèl rezon ki fè w kite m, paske m p ap travay la, paske m pa gon goud ki fè w kite m. Jiska mentnan w ka di sa w vle paske pa gen enterè ankò mwen menm avè w nou fini la paske twòp bagay. Sa w pa vle wè m, kounya lè m bezwen bagay ou pa ka ban mwen l, n ap kanpe la l fini. Pou enterè w te renmen avè m menm? M pa t renmen avè w pou enterè. Sa fè wont wi. E tout fanm se menm. Depi depi avan ou pat byen pran ansanm avèm menm. Avan se te avan, kounya se kounya ou pa ka pran avan met a kounya. M ba nou lege. Ah m ale pi men sa m te vin di w. Gade ou pa konn goud nan peyi sa menm. Pa gen fanm non. Yo tout se menm. Woy, sa w gen la w sote a? Yon ti avanse. Cheri, ou konnen lè m soti nan dòmi, tèt mwen pral fè m mal. Ou ale dòmi ankò, si w ap ka dòmi. Pa di m se sou menm sijè a ankò, cheri. Nan manje sa pou paske mwen pa alèz. Li bon? Wi. m ye. Bon, m poko menm pale, ou gentan ap plenyen. Ou genlè w ap plenyen. Pa plenyen cheri, ou konnen m dòmi a doulè a. Gade yèswa. Wi, wi, ben, tande, tande, ou plenyen twòp nan tèt mwen avèk bagay sa. Sa w gen w plenyen pran mwen konsa. Sa m ka fè pou ou, hein? E Bondye m ye, sa m ka fè pou ou? Ou wè m pa gen anyen nan men m pou m ta mennen w lopital. Ou plenyen, m di w, m bouke di w rele fanmi w yo pa janm. E tèt ou sèlman w wè. Sa vle di mwen m zafè m avè pye m. Pa vre? Chouchou, gade mesye Jan te vin wè nou. Li di w achte yon pomad pou mwen. Ou pa janm achte l. Li di w masaye pye a chak maten, chak lè m pral dòmi. Ou ta achte pomad la pou mwen. Bon, a kisa m ap achte l la Farinay? Èske m gen kòb nan men m? Men pye m ap plede plenyen grangou ban mwen la wi. M pa ka ba l anyen pou l manje non. Ou menm tou la, depi maten m poko janm ka ba w anyen pou manje non. Sa vle di m gen kòb la la m ap sere l? Ok. Kòm depi m pale de sa avè w e fache w fache. Ou te di w gon bagay pou di m wi. Pale avè m non. Antouka sa m pral di w la la m konnen m pa konn kijan w pral pran l. Men m pa gen lechwa, m oblije, m oblije paske mwen m pa ka viv nan sitiyasyon sa ankò mwen menm. Se lavi, ou mèt pale, m ap tande w, kèlkeswa enpak li fè sou mwen an, m ap reziye m. E pa mwen menm ki met tèt mwen la, se Bondye. Maladi pa tonbe sou pye bwa, sou kretyen vivan sa tonbe. E bagay sa m rayi ansanm avè w la, tout bagay ou toujou ap kriye. Ou oblije kriye pou sa? Hein? Poukisa lè m te di w rele fanmi w yo ou pa t rele yo? Imajine w gen frè w, gen sè w lotbò, depi w te rele yo, ou pa konn fè sa deja, depi w te rele yo yo t ap reponn ou. Chache yon kòb, fè yo voye yon kòb ban mwen pou m fè komès. Non, ou di w p ap rele yo, ou p ap rele yo. E nòmal, mwen menm wè sa m vin di w la la cheri, m pa konn kijan w ap pran l. Dayè nenpòt jan w pran l tou, sa p ap deranje paske e ou menm ki vle fè tèt ou pase mizè. Ou menm ki vle. E pale non Ana. W ap oblije, w ap oblije. Oblije kisa? W ap oblije al kay fanmi w yo.